rap mizik mwen ke di. Peyi m vin san fyète, moun pa gen libète, pa gen egalite, pa gen fratènite. Tout jounen bal ap tire, san ti pèp la k ap koule. O papa Bondye, kilè pou nou ap di ase? Konbyen kòb ou vann tenis la menm? 5 dola men manje. Ou manje tout? Li manje tout, wi men. Misye pa t konsa non. Manti. Men, a monchè men, ou ta pot 10 goud la ban mwen men. Kounya la, pandan misye ap bat ou a, m t ap pran pou ou men. Kounya ou al bay nèg la 10 goud. Ou ta pote l ban mwen men. Bon nèg la ap plede bat ou, e pa mwen ki t ap pran pou ou. A kounya men nèg la fin manje w ak ou la. M pa ka fè anyen pou ou ankò non men. M t ap bat misye la tou wi men. Bon men nèg la m jwenn li sou la bò kou men nou t ap bat li. E pou yon sèl rezon k fè m pa bat misye la wi. Poukisa? Paske misye pa pòy mwen. An e sa k fè sa? E sa k fè m pa bat li. Aprè de jodi lè l ba w vann tenis yo, pot nan kòb la ban mwen tande papa. E nou k ap pede vòlè kòb yo? Sa di la? Sa di la? Sa di la? M kòmanse pran nou la, m kòmanse pran nou la. Ni ou menm. Sa di la tou, al lakay nou non mesye. Mizik mwen ke di. M pa bezwen deyò la non. Paske w te bat mwen, ou rete bat mwen ankò? Toujou ap pran pòz sou moun ou menm. Paske wè mwen piti a? Wi. Anvi vin non. Pran pòz sou moun ou menm. Wè misye ban m kou. Avec Dieu, je ne crains rien. Il fait tout puisque je l'aime. Concourir à mon Sa w te di m avan ya, li te di wi. Je puis croire à ça, à ça. Lè w te di m w ap esplike m sa w ap esplike m nan, m te fin pa dakò kòmsi ou t ap esplike m yon bagay. Men mo vokabilè ou te itilize a, li te frape m jis jodi a e li k mete m nan pozisyon sa a kounye a. Kounye a sa k sou tèt mwen la? Sa e fèy bwatchenn? Non? Fèy e sa ka fè m geri. E sa k pral fè m geri pou vokabilè ou te itilize a. Mwen, ay, ay, ban m yon ti men, ban m yon ti men. Si w la pou ede m, voye ban m yon ti men, ban m yon ti men. Oy, oy, kot ti mesye yo, kot ti mesye m yo? Kot ti mesye yo? Yo poko vini, se ou ki gentan vini. Ay, genlè m pral retonbe ankò wi. Ban m yon ti sipò, ban m yon ti sipò. Ou pa t ka itilize yon lòt mo vokabilè? Mo ansent lan, se li k ap travèse zantray mwen. M pral moutre w kòman se zantray mwen k ap rache. M pa gen anyen anndan m menm depi lè w fin di sa non. Ban m ti men, ban m ti men pou m moutre w, pou m moutre w kichòy. Eskize, eskize m, sè levanjil la, w ap priye pou mwen. Kanpe, kanpe non, kanpe. Ban m yon ti bakòp. Wè, sa tèlman ap rache. Si w ta verifye, pou w ta gade, pou w ta wè. Kenbe. A toujours sa frange d'or. Se pa renmen m pa renmen w, se sa k fè m vin konsa ti pitit mwen. Antouka, ann fè tout entèvansyon. Lè w ap di m pawòl sa yo ankò, etire mo ansent la, anlve l. Tande, kite m fè w ti repoze, petèt tèt la ta fè w ti pase. E mèsi anpil. Kounye a, ou pral nan ribanbèl, kot lòt timoun mwen yo? Talè y ap vini. Ebyen, al tcheke yo pou wè si w a wè yo. Pase m ta renmen wè yo wi. Kite m fè yon ti repoze. Kite m fè yon ti repoze. Kite m fè yon ti repoze. Se ap mizik mwen ke di. Avanse, avanse bò sit. Vit avanse bò sit. Avanse bò sit. Si m pa fè sa jodi a, m gon lè. Wi, Oh, Papa, m kòmanse grangou, wi. Ou kòmanse grangou? Pa grangou? Se swaf, se swaf m te swaf. Swaf m te swaf. Joe. Men, gad ti pye mayi m yo ap leve men pou m dechire. Ou pa bwè ti gout yo? Oh! Pa bwè, janm lan pa ka janm fè m pa bwè ti. Men, kòman ou wè manman w ap mennen aktivite? Lanwit ya, lestomak la, e pa janm ak nou, pandan w wè m ap voye ou sa, se pa bagay ki piti non. E kote malad? Ou wè maladi, lè l rive sou ou, fò w fè jefò. E pa bon m ankò bon non. Si m pa sakle ti pye danre sa yo, toutan n ap plenyen grangou, kisa n ap manje demen? Kisa n ap manje demen? Pou yo poko leve la non. Yo poko leve? Ebyen, kòman pou yo leve anba gwòsè raje sa, si ou pa sakle? E ou mèt depoze ti djo a la pou mwen, al di manman w enterese. Hein, tande? Ou mèt al di manman w pou l enterese. Mwen m pa t ap sakle. Ki kout pou sa w ap fè a la? Pa di moun fou. Ok. Wi, pran la. Wi. Kontinye travay, apre sa n a mezire sa nou fè. Tande? Ou mèt kontinye travay. Kontinye travay, n ap mezire sa nou fè. Men w ap rache ti pye ba yo. Pase ou genlè panse ou pi vanyan pase m, mwen menm k ap moutre w travay. Fè plizyè ane wi menn. Plizyè ane sèlman granmoun. Yo, sa k regle menm? Ah, apa nou frè m. M wè w ap mache, w ap souri. Di m non, w ap koze yon ti fanm nan zòn nan la. Yo, ba yo pa bon pou mwen menm nan moman an non menn. Enben, pa ki nou la, vin pale avè w. Bon, m pale avè w apa. Eh, sa k pase menm? Ah, yo, ou konnen nèg poze menn. Yo, m konn de lè m te lekòl avè w e bay fanm sèlman w pale menn. Ah, monchè, an verite. Yo, yo, kòm se bay jènjan la menn, ou toujou bon menn. Nan tan sa menn. Ah, m degaje m, men ou konnen sè dènye tan bagay yo pa fasil menn. Nèg toujou ap chache ti aktivite, ti bras menn. Yo, lavi timoun Ayiti pa fasil vre non menn. Men nou pa ka rezime tèt nou a fanm sèlman. Yo, nèg fini lekòl menn, aprann pil bagay menn, epi n pa ka jwenn travay menn. Yo, bagay yo di menn. Enben, e sa k fè tout rèv ti jèn kounye la e kite peyi a wi menn. Nou prèske pa jwenn anyen pou fè non papa. Yo, mwen, e kòb m pa gen sa k fè m poko lage menn. Yo, mwen m te prèske lage a tou wi. Yo, an palan de sa menn, kòm m konnen e bagay fanm sèlman mwen m jere menn. Yo, gon ledi k blaze m avè l menn. Ou di m la. Yo, s on fanm nan menn, yo. Yo, mwen se pa bèl li pa lèd menn, l antre lè de menn. A yo, konnen menn, kounya gon jou menn, m leve menn, m pase yon move jounen. Konnen jan bagay yo ye menn, fò e granma yo mete pou manje menn. Kòmsi m pa ko manje depi maten menn, m ap pase kwaze 3 medam ki pase, 2 limena avèk yon timoun menn. Sa w fè, sa w fè? Sa k fè? Ou poko konnen menm. Pa Mexico pa kite Mexico menm la. Ou pa ka choke menm. Yo, ou pa pase menm. Li di a pase, li di gèt, gad yon diri san pay. Yo, mwen menm ki deja grangou menm, yo. M pa gen lòt anyen pou m fè menm. M pa ka al met tòg menm. Bon, talè m al pale avè l la, m tonbe feblès menm. Kounya m di, Yon peyi pa menm gen manje menm, w ap vin wè, e nan diri 100 pay w ap vin wè menm. Poze sou m vire do m e m ale. Sa vle di w voye manzè anlè? M voye manzè anlè. Yo! Aprè tèlman blaze m menm. Tèlman di m tenten. Sa vle di manzè te swaf ou wi aprè sa. Ah yo, aprè m vin kwaze a manzè menm. M wè manzè nan telefòn, bagay. M al salye manzè, manzè pa reponn mwen menm. M manyen l. Yo, manzè ap pale w ak ekip tenten menn, epi l te nan telefòn menn, konnen m al fre je m nan telefòn ti pitit lan menn. Yo, mwen m panse m ap pran plizyè souflèt wi menn. E sa m ta pral di w menn, manzè te ka pran yon sèl kalòt nan je l baz. Yo, kòm li pa t gentan ban mwen l, e li p ap janm ban mwen l ankò mouche. Jan m wè jan w ye la, ou t ap tou avèg wi patnè. Kòm li pa t gentan ban mwen l, li k fè erè l pa t gentan ban mwen l, m p ap janm pran l ankò paske m p ap janm pran chans fè yon bagay konsa menn. Yo, ou konnen m ap pale a manzè, manzè vire do l ale menn. Yo m blaze manzè tou papa pandan ti tan map di w sa. Yo, sa w konnen k pase. Yo menm. Bon kote wap bay la menm? Ah kouzen sòti map sòti la m pral nan studio a la m pral fè zong mwen la. Bon pa bliye w konnen nèg yo te di yap fè jeneral kwaze avè w fò w pridan nan lavi a menn. Kouzen, e sak fè m rele w jodi a la wi kouzen wè mwen map sòti m oblije m rele w m bezwen ba w Ebyen sa nan fè m oblije al kote Tèlman pè lari an la paske m pa konn kiyès ki jeneral la. Byen ke m pa pè yo non men m gon ti krent paske yo konn vil la pyeje m pa konn kiyès vrèman moun ap di m ki jeneral la ye vre. Ebyen ann ale non, m pral mete w alò moto epi lè w ap tounen w a rele m ankò n ap fè menm bagay la. Ebyen ann ale non kouzen, ann nou ale. Bon pridan nan lari a tou papa. Mwen depi w ap sòti. Ou konnen n ap ale sou bò. Bon men wotè, m depi w pa sou bon men wotè. Kite je m lakay. Men si m byen wè, lopital ann Ayiti. Pito te gon sèkèy, ou te fè pri ou sèkèy yon fwa, ou te fini. Ou pa jwenn pèsòn pou ede w. Tankou chif sa yo, 1, 2, 3, 4, 5, e m ap mache lontan, m pa konn kilè m ap rive lakay. Sa se medikaman. Ki maladi m te fè? Sèlman yo te annik di m ansent epi m te tonbe. Sa vle di, m te gon, m pa menm pou sa, pou tout maladi sa yo, yo gentan fout preskri m tout medikaman pou tout lajan sa yo. Ah, m ap goudi, m ap goudi pou m wè si m ap rive. M pa konn kiyès ka, si se Liwòz te la. Se 3000. Si sa yo twòp fòm ta gon kalkilatris oubyen dinatè. Paske m pa gen bagay sa yo, m pa gen bagay sa yo lakay la non. M pa ka jwenn kòb sa yo. Papa, papa, papa. Kòman w fè lè w vin dòmi an, papa? Se pa dòmi m vin dòmi. Sa k genyen? Sa ki pase fwa dènye ou konnen m te an konvalesans, m te vin santi m pa byen. Kounye a m leve m al lopital la. Depi bajou kase m pati. Ou wè a 7 sèzè m poko ka rive lakay la. Kounye a ki kote ou ta prale? Kot lòt pitit ou yo? Si m pa t ap pase nan wout la la, kounye a yon wout konsa machin t ap kraze w. Gen bon samariten an Ayiti toujou wi pitanm pitanm gen bon samariten an Ayiti toujou wi. Ou gen pou wè depi yè ou atè a wi. Se pa depi yè se pandan m nan wout la nan reflechi yon seri de ok mèsi anpil. E depi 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 ey ey non sèl ou menm pap kapab sèl ou menm pap kapab ou mèt kite m. Sak pase menm? Ah m poze m wap fè sak mwen ouvè m wap ouvè kò. Ki bò sa menm? Gen bagay m tou piti menn. Ah sak pase menm? Sa ou konnen menn m konnen. M vin bò baz mwen. E sa wap fè pou medam yo menm? Ah yo konn pase la men m pa konn si yap pase la jodi an menn. Ah yap pase kanmenm. An palan de sa menm, ou konnen m gon patnè m ki rele Rama, m gen kèk tan m pa wè Rama la. Rama, Rama, tande yon non. Kote w jwenn a nèg sa ki rele Rama menm? An palan de non, m se gon kouzin papa. Pito m pa pale de fanm sa patnè. Ou gen pou yon vye zorat misye ap pale a menm. E pa zorat non, men karaktè l pa bon menm. An palan de sa menm, m konn wè lè w te lekòl la, yon pakèt zorat. Kòmsi w ta fè ti pwen jènjan, foli jènjan men li pa t menm jènjan menm. E pa sou zorat, e pa sou zorat ou te konn pull up sèlman. Oh, zorat sèlman? Ah, ou pa t janm gon bon fanm jan. M ba moutre w kontak mwen monchè. Ey, m gen fanm k ap travay nan anbasad ki renmen avè m, wi mafya. Woy. Yo pa m chita la, yon gran nèg an vakans mwen ye. Ou ka ta panse pou se rezon m rele tèt mwen DG. Atè mesye, m son nèg yo. E ri m ri men. Wè pandan semèn sa la, si m vle m ka gen kòb jouk kò m fè m mal. Li di yo ase la wi men. Ou pa rele yo fè yo pull up sou nou. Yo ban m gentan fè sa wi. Medam m pale nou silvouplè. Pou de kokorat sa yo. Ebyen nan jwenn yo pou n tande sa y ap di nou. Yo toujou sou koze an menm an ale. Sa w gen w mare men nou konsa? Paske m vle, w ap bat mwen. Sa gen pou di nou. Nou menm nou pa menm pa sou koze nou menm nou. Si m pa t bezwen nou m pa t ap rele nou. Premye fwa m raple m te wè nou 3 k t ansanm kounya e nou 2 a sak pase menm kot lòt demwazèl la. M pa wè poukisa n ap fè tout pale sa la. Di m sa m ap di m nan pou m ale non. So dènyèman m te kwaze nou, m te mande nou si n ap ban m nimewo nou pwochèn fwa m kwaze w. Kounya m panse jodi a w ap ban mwen l. Ki nimewo? Lè fini tou, li pa gen telefòn sou li la. Lè fini yo voye nou prese, petèt lè n tounen ou ka jwenn li. Bon, m pa kwè l bezwen gen telefòn nan men l pou l ban n nimewo a, m panse l ap gon kontak kanmenm. Epi, e ti jèn nou ye, nou sou menm katye n ap viv. Nou pa fè mal, nou pa tiye pèsòn. Si l ban nou nimewo telefòn li an, m pa wè kòman yon bagay ki osi grav ke jan w pran l lan. Yo, m sot manje yon bagay bò matant mwen an la, yon ti diri menn. Yo, fò m sa achte yon ti chiklèt wi menn, ou pa gen kòb? Non, m poko konn si m gen kòb, fò m ta gade menn. Ah, gade non. Ay, bouch mwen rèd la wi menn. M gen bon ti goud nan pòch mwen la wi. Ben nou al achte l. Ben nou al achte l, ann ale. N ap fè pil pale la. Nou te achte yon telefòn a tout sim ban mwen. E anyen n pa gen pou n fè. Ann ale. Gade. E bagay sa mwen a ti zorat sa yo menn. Lè w ap pale avè yo ap fè stil menn. Yo yo se yon demwazèl yo ye limena yo ye menn. Li pa fou plake. Aprè sa, l a di l pa t jwenn chans li. Bondye fè m konnen w de je m ye, m ap jwenn youn ki pi bèl pase l. Pran yon vye zorat men. San fyète, moun pa gen libète, pa gen egalite, pa gen fratènite. Tout jounen bal ap tire, san ti pèp la k ap koule. O papa Bondye kilè pou nou ap di ase. Oh, m ap vin vann nou, nou pa ka tann? 10 goud sirèt. Wi, men sirèt la. E pou kòb nou n ap achte, e mou ap move sou nou an. E pa kredi nou vin achte bò isi a non. Non men lè vin achte fòk arete fòk arete tann tou. Fòk arete tann lè vin achte paske bagay la pa tou nan menm. Pa nan kaka m gen bòs mwen m ka vin anndan la m zoklo wi. Oh! Bay bay 10 goud la. Mwen menm mwen menm mwen menm m gen sa m ka rale pou ou la tou wi. Ou pap bay yon degi? Ou pat banm degi m pa ka baw degi? Pa bay degi an pou wè si m pap vin ak bas mwen an la. Bay degi an. E degi an pou ba li. Anben ann ale, ann ale. Bon mwen bòs la e dan l ap griyen. Se vann mwen vann mwen m pa bay degi mwen. Li konnen m nan tete Ann ale, ann ale, ann ale. Se vann mwen vann m pa bay degi. Ale tande a sa. M ap vin pou ou tande. Ebyen lè m al achte yo pa banm degi sa fè m pa baw degi. M ap vin pou ou. San fyète, moun pa gen libète, pa gen egalite, pa gen fratènite. Tout jounen bal ap tire, san ti pèp la k ap koule. O papa Bondye kilè pou nou ap di ase. Gade eta Kwabosal, pase rive Pòtay. O papa Bondye voye je w gad lopital jeneral. Frè sè nou k pa ka jwenn swen, y ap viv nan malsite. Papa Bondye kilè pou nou ap di ase. Moun ap kriye. Voye je w gad lopital jeneral. Frè sè nou k pa ka jwenn swen, Ti grimas sa yo gen pase yo frape m, m kraze telefòn nan nan men yo. Ti kokorat sa yo. Lajè wout sa epi e bò kote m nan pou yo pase. Granmoun y ap rele, timoun y ap kriye. Granmoun y ap rele, timoun y ap kriye. Granmoun y ap rele, timoun y ap kriye. Granmoun y ap rele. Men men kote nou? Ann ale non, ann ale. Ey, madanm, m pa vin pou lapè non mwen menm. Talè, talè, gen menm pa wè sa. Talè. Relax, monchè. Pa manyen m, papa. Madanm, pa fè moun bagay. Ann pale non, monchè. Sa gen la menm? Poze, poze. Sa gen la menm? Kisa w te vle di? Dlo a te voye sou ou. A ou menm fèmen bouch ou la. Poko wè misye la non men. Fò m ta wè l. E m poko wè kouzin mwen. Fò m ta chache kote m wè kouzin mwen. Fò m al kay Jobab. Paske fò m jwenn yo anvan. Fò m te apèn m al jwenn yo paske m apèn sot travay m poko antre fò m antre la. Sa e pa kouzin mwen ye. Bon, kat se pa sa non, sa m tire nan bouda nèg yo. Madam, met ajenou, m pa vin pou lapè non mwen menm. M pa vin pou lapè.